Salut tout le monde! Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè poul fri. Men kisa n ap bezwen pou nou ka prepare poul la. Premyèman, n ap bezwen sèl, sitwon, zoranj si, n ap bezwen fèy bazilik, N ap bezwen pèsi. N ap mete fèy bazilik lan bouyi nan dlo nou pral chode poul la. Oke. N ap bezwen piman pike avèk jiwòf. N ap bezwen zonyon, piman dous. N ap bezwen epis. Nou pa ka fè l san epis la. Mwen gen yon videyo mwen moutre nou kijan pou nou fè epis lan. Nou ka al tcheke l ok si nou bezwen konn jan pou n fè l. N ap bezwen magi. Epi n ap bezwen vinèg. Vinèg la, si w pa gen vinèg, ou ka itilize dlo sitwon oubyen dlo zoranj si. Kounye a, n ap met chikin nou nan yon veso, n ap pire ji sitwon avèk zoranj lan sou li, epi n ap vide sèl. N ap vide vinèg sou li, epi n ap fwote chikin nan, kò chikin nan avèk po zoranj si a avèk po sitwon an. N ap fwote l byen fwote. Oke? Epi n ap retire venn nan ki anndan chikin nan. Apre sa, n ap lave chikin nan avèk dlo frèt. Pandansetan, pandan n ap sizonnen chikin nan, n ap met yon bonm sou dife. Epi, n ap mete dlo ladan l, n ap mete po zoranj yo avèk po sitwon yo ladan l, n ap met fèy bazilik lan ladan l, n ap mete sèl, epi n ap vide dlo sitwon ladan l, n ap kite l byen bouyi. Lè nou fin lave chikin nou a dlo frèt, n ap vide dlo cho sa a k ap bouyi a sou li. N ap chode chikin nan anvan nou tranpe l. Lè nou fin vide dlo cho a sou chikin nan, n ap kite l ladan l pou 10 minit. Apre sa, n ap retire dlo a ladan l epi n ap jete l. N ap fè chikin nan byen sèch. Apre sa, n ap pran epis nou an, n ap pire ji sitwon ladan l, epi n ap tranpe poul nou byen tranpe. Nou wè jan l byen tranpe la? Lè nou fin tranpe l byen tranpe, n ap pran piman pike avèk jiwòf la n met ladan l, n ap mete ten avèk pèsi, n ap mete piman dous ladan l, epi n ap simen yon ti lwil sou li. Epi n ap kite l bouyi. N ap kite vyann nan bouyi pou 20 a 25 minit pou li ka kuit. Lè vyann nou fin kuit, nou pral fri vyann nan. Kounya vyann nou fin kuit, n ap fèmen dife a anba l, epi n ap kite l chita pou yon 20 ak 25 minit pou li ka frèt. Lè l fin frèt, n ap pran yon chodyè, n ap mete l sou dife, n ap vide lwil ladan l, epi n ap fè lwil nou byen cho. Lè lwil nou fin cho, n ap mete chikin nan ladan l. Fèt atansyon pou nou pa boule. N ap fri chikin nou byen fri. Mes amours, fri chikin nan jan nou renmen l. Mwen menm mwen renmen pa m nan sèk. Se sa k fè n ap wè m fri pa m nan byen jòn, byen sèk, ok. So, nou menm nou ka fri pa nou an jan nou vle l. Ok. Lè chicken nou fin byen fri, n ap retire l nan lwil la, epi n ap mete l chita sou yon papye napkin pou l ka bwè rès lwil ki ladan l nan. Apre sa, n ap rache zonyon nou avèk piman dous, n ap prepare li epi nou simen fè dekorasyon sou tèt chicken nan. Apre sa, li pare pou l sèvi. Mwen, m pral manje pa m nan avèk bannann fri. Si nou bezwen konn kijan pou n fè bannann fri a, al tcheke videyo a. M gen yon videyo m fè pou sa. Ok mes amours, sa se rezilta chicken nan. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè chicken fri sa. Pa bliye pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo. Pa bliye peze bouton notifikasyon an pou n ka konnen lè m poste yon videyo. Bye!